Mizik sa n ap tande la se mizik Johnny Beat, se li menm, e kote ke ki gon ti diskisyon la sou rezo a, kote ke yo di Fantom leve refren mizik sa mete nan Sa w ko wè. Mizik sa titre Sa w ko wè. Èske nou tande byen? Nou tande byen? Pa Fantom lan, bon m ba nou ti bagay nan pa Fantom lan tou, pou n plizoumwen konprann sa ke m ap pale avè nou la. Sa se Fantom, sa w ko wè? Nou wè, sa vle di, refren yo repete menm bagay la. Sa w ko wè. Sa, kidonk, e mizik Johnny Beat lan te sòti avan, epi pa Fantom lan vin sòti, daprè enfòmasyon ke nou gade sou YouTube lan la, e mizik Johnny Beat lan te sòti 26 janvye, e pa Fantom lan sòti nan mas lan la, kidonk, e Johnny Beat deyò avan, e moun yo di se yon kopi pas ki fèt. Ann kite w enjoy. Bon, e liy telefòn nan deja ouvri, nou pap pran anpil moun non, nou ka pran anviwon 4 ou 5 moun. Apre sa pou n pran Johnny Beat, e ki se mèt koze a, jis pou l vin fè yon ti pwen lejèman sou konsènan de mizik sa, selon anpil fanatik, anpil moun ki di Fantom swadizan ta kopye. Ok. E ba nou pwennvi pa w, sa w ko wè de Johnny Beat avèk sa w ko wè de Fantom. E ok, e pou m kòmanse, m salye w avèk tout moun k ap tande show sa nan moman an. Mwen menm se Bob, m ap tande emisyon an kote de Delma 19. E m p ap ba w manti, m te kòmanse ap enjoy sa w ko wè a de yo bon, m toujou enjoy yo. Paske ou konnen m se yon fanatik, m se fanatik rap kreyòl. Èske w wè sa m vle di w la? Men jis aprè, lè m kòmanse abitye a mizik la, e se yon seri refren mizik ki bon nan bouch mwen, e sitou e baz mwen lè m ap tande l. Aprè sa, m ap vin tande yon lòt e sa w ko wè de Fantom ke tout moun konnen. Èske w wè sa? Lè w vin tande, talè, lè w vin tande pa Fantom lan, sitou nou wè refren yo se menm pawòl la ki repete ladan yo, kisa k moute nan tèt ou? Èske. Se sa m ap di, kounye a la, m di non. Men kounye a, sa k pase? Èske yo travay ansanm? Èske se menm team nan? Èske se yon remix Fantom fè avèk lòt atis la ki chante premye mizik la? Sa w ko wè a? Èske w wè sa m vle di w la? Men kounye a la, m pa konn atis la, m pa, m ta eseye tande atis la ta rele pou m konnen èske vrèman, èske se yon patenarya, se yon remix, ou konprann? M ta renmen konnen men. M pap baw manti, sa w ko wè, premye sa w ko wè a, ki pako, ki pa remix lan, premye a te rive sou mwen, lè m gade m wè lè Fantom lage l, se toujou menm bagay yo, m di kèt menn, remix lan bèl tou. Èske w wè sa m vle di w la? Men ou panse si 2 atis sa yo te travay ansanm, ou panse swa youn sòti pwojè a, ou konprann, men m pa kwè li tap fèt konsa, sitou vèsyon orijinal la ki se pou atis sa a rele Johnny Beat lan, kidonk nou pa tande Fantom big up e atis Johnny Beat la nan vèsyon pa l la, kidonk sa w panse? Wi, wi, sa w di a e pa manti, sa w di a e pa manti paske m panse si te yon remix li te ye ou t ap jwenn e atis Johnny Beat sou li paske se paske m wè se menm bagay yo si se menm refren an. Se ke se yon remix e Fantom fè. Èske w wè sa m vle di w la? Men m pa konnen. Men Fantom pa sòti. Men enjoy yo, men enjoy yo. Fantom pa sòti remix, Fantom jis sòti yon vèsyon orijinal. Menm jan Johnny Beat sòti yon vèsyon orijinal. Ou la? Alo? Alo? E ta sanble nou pèdi zanmi an e bon. Lè a fin rive sou nou wi la, m pa kwè n ap pran lòt moun non. E nou pral kontakte Johnny Beat e pou n gentan fè yon ti pale tou piti tou piti konsènan de mizik sa yo la e k ap fè pale anpil. Kounya la, Èske n ap kontinye pran moun? Bon, m eseye an kontak avèk atis sa ki se Johnny Beat lan, paske m te gentan antre an kontak avèk misye lè m te fin, lè oditris lan te voye vèsyon mizik misye a bon mwen. M pral eseye antre an kontak avèk Johnny Beat. Alo, alo? Wi, alo? Monchè, e son oditris fidèl show an la e ki voye nimewo ban mwen, so, ou sou F1 Guy Show, yo di, men èske se Johnny Beat avan tou? E, wi, se Johnny Beat, wi. Epi ok bro, so, sa fè m plezi menn dèske nou gen yon nan show an, paske nou gen yon semèn la depi yon oditè te voye yon mizik ou ba nou, E kote ke nou wè mizik sa, spesyalman nan refren an, ki titre Sa w ko wè a, nou wè menm sa ki repete ladann nan, se menm sa ki repete nan mizik Fantom lan. Epi nou te deside fè yon ti emisyon spesyalman e ki baze, paske se nou menm ki pou fè l, m kwè ke m se premye radyo e ki fè sa, ou konprann, kidonk nou pa vle antre twò fon e nan sijè a e youn nan rezon ki koz nou te oblije fè tout mwayen posib pou n te jwenn kontak ou e pou n ka konnen e ou menm e sa w panse, èske se toujou menm team Fantom yo oubyen m pa konnen, nou vle tande plis e konsènan 2 mizik Fantom sòti an, paske m wè mizik pa w la sòti avan pa Fantom nan, pa w la sòti 26 mas, 26 janvye e pa Fantom nan sòti an mas lan la, ou konprann kidonk mizik ou deyò avan Fantom. M pa vle al di sa m pa konnen, e sa k fè n te chache kontak ou jis pou n ka konnen ou menm èske kisa w panse oubyen èske se toujou menm team lan? Ok, e mwen an ond la wi? Ya, ou an ond e ou mèt pale. Tout moun ap tande m? Ok. Ya, ya. E avan tou m salye tout sipè branche F1B Show. Ya. E pou moun ki tande m premye fwa yo, non pa m se Johnny Beat. Ok. E m se yon maestro, yon pwodiktè, epi yon atis, e mwen ekri, m chante, bon, anpil bagay. M p ap gen tan pou m prezante m konplè, pou m di tout bagay. E Men ban m reponn dirèkteman. Ou pa Ayiti non? M wè nimewo sa se yon nimewo e Sendomeng. Wi, fò m di w m kite peyi Dayiti depi nan ane 2019. Ok. E aprè dènye kanaval ke m te fè avèk Resèt la, ki se fòmasyon mizikal mwen, e ki te genyen ladann Bob, e lè, e kòman, bon, m p ap twò tounen sou bagay sa yo. Ya, ya, ya. Mwen m ap viv Dominikèn. E se la m ap viv. De tanzantan m fè tou, m fè ti antre nan peyi Dayiti, m al nan peyi m, m al Jakmèl, m enjoy. Ok. Ou konnen pa rapò peyi an vin pa bon, m just tou rete rete lòt bò a. Ban m tou rantre nan dirèkteman nan kesyon an. Ya, e sa m ta pral di w. E aprè, m te jwenn yon zanmi tou ki te, yon jèn demwazèl ki zanmi m e ki voye yon mizik ban m tande. Li di m, sa se yon mizik Fantom sòti. M di ki Fantom? Tapajè a, li di m wi. Ok. Epi l di m, mwen sonje menm dat mizik ou a wi prèske, men diferans se paske pa w la se yon rabòday, pa l la se yon drill. Yeah. E epi pa w la sòti 2 mwa avan l, e bon kèlke, bon m pa sonje ki, kounye a l di m men pa Fantom nan, e prèske kòmsi gon pati nan mizik ou a ki anndan mizik Fantom nan, sa vle di se pran Fantom pran l epi l mete. M di a. M di ban m al tande, epi lè m al tande l, bon, on sèl bagay mwen di, e se sa m ap di pou tout popilasyon an, pou tout moun k ap tande, pou tout fanatik yo, E si se mwen menm Johnny Beat ki te fè sa e gon jan tout moun t ap wè l e tout moun t ap gen zye sou li. Pa egzanp, si Fantom sòti yon mizik anvan, on mwa aprè, mwen menm mwen sòti yon mizik kote yon pati, yon refren anndan mizik Fantom la pou jwenn li sonnen menm jan anndan mizik mwen an, E gon jan Etye Malan t ap wè sa. Johnny Beat. E men kòm se Fantom ki fè l, e m pa konnen ki, m te swete ke se fanatik yo ki jere sa. Johnny Beat. Johnny Beat. E m wè, alo, ou tande? M tande w, m tande w byen. Pa bliye sa w ap di an, e m wè kòmanse gen prensip wi nan dwa dotè mizik, paske e Wendyy sòti yon albòm la, ou konprann, so nou wè E konsènan yo te fè desann mizik lan, m pa konn èske w gen ase pouvwa sa e pou ta fè desann pa Fantom lan oubyen kòm ou poko antre nan detay yo, so men de tout fason, jan ke ou kòmanse fè entwodiksyon an kote ou di se yon moun ki voye l ba ou, se ke ou pa okouran, Ou pa okouran, sa vle di Fantom just tande mizik ou, ou konprann, epi l leve refren an mete nan pa l la. Bon, e, m ap di w, ban mwen, bon, e, bon, m ap di w byen rapid ke, daprè mwen menm, e, kesyon dwa dotè an, li egziste pou yon klas, e pou yon lòt klas, li pratikman pa egziste, nou ann pa bay tèt nou manti. Ok. Men pandansetan, m gen staff mwen la, m gen Da Campus k ap travay, Robenson Alexis, e k ap, ki avèk tout staff lan, Dedyi, o gran konplè k ap ede m travay sou kesyon sa. Ok. Johnny Beat, Johnny Beat. Mwen poko ka pran yon desizyon di ke m pral fè X, m pral fè dat. Johnny Beat. M pa pral mete mwen. Alo? Gade, e, emisyon an, lè a prèske rive sou nou, e n ap gen pou n fè yon emisyon espesyal, lè sa w ap gen plis tan pou w pale. Nou vle w antre dwat e nan sijè a, yon fason pou gran piblik lan enfòme e sa k fèt lan. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Ok. Ebyen, e pou afè mizik lan tou, m ap di nou ke e mwen pa m pa t okouran kòmsi si Fantom te sòti mizik lan konsa. E answit tou, lè m vin tande l lan tou, e sa w wè m di w lan, se li m te di, e se li m still ap toujou di. E paske se Fantom ki fè l, pou mwen menm m ka di se Fantom ki kopye m. Paske mizik mwen sòti anvan, e on mwa kèlke jou, m ka di m sòti depi an mwa jiyè, an mwa janvye, padon. M ka di kasi 2 mwa, prèske 2 mwa, epi Fantom vin sòti, epi gon pati nan mizik li an, anndan mizik mwen an, m panse la se Fantom. Si m ta di, mizik mwen an rive lwen fò m di w. Ya, ya. Se yon mizik m te sòti pandan kanaval lan, e m vin refè remix lan, e li te rive lwen anpil, anpil, anpil peyi nan mond lan, anpil zanmi, anpil moun. Ya, ya. E sa li mete m lwen tou, pèmèt mwen di w sa, li fè m jwenn anpil, anpil ouvèti. Se yon mizik ki vrèman, li bèl, li fè chemen l, m kapab di. M wè sa, m ap resevwa de tèks la, yo di. Pou mwen menm, menm jan anpil lòt atis ki tande mizik mwen, gen anpil lòt atis ki tande l ki felisite m. Donk m pa t jwenn felisitasyon pa Fantom, men pa gen anyen ki di Fantom pa t tande l. Li pa enskri. Pou mwen menm, m ka di, m ka di wi, byen ke m pa gen prèv. Daprè ou menm, ok. Sa, men pou mwen menm, li kopye l. Li kopye l. Fantom vòlè mizik ou daprè ou menm? Pou mwen menm li kopye l. Li fè kopi pas la, li leve paw la, ok. Ebyen pa gen pwoblèm Johnny Beat, e jan ke m di w lan, lè a deja rive sou nou, n ap gen pou n fè yon emisyon espesyal, lè sa a w ap gen pou w dekri tèt ou, ou konprann, w ap gen plis tan pou w pale. E nou te kontan gen yon, e ki dènye mo w ap lèse pou jèn atis k ap vini yo, sitou moun k ap pran mizik moun oubyen atis ki gentan fè non yo deja e k ap pran mizik de jèn swadizan e gran piblik ayisyen an poko vrèman vrèman e fokis sou yo e ki konsèy w ap kite pou gran yo? M p ap di pou atis an jeneral non, pou gran, tout gran yo, nèg ki fè non yo deja e ki konsèy? Paske gen yon pakèt atis underground ki sòti yon seri de bèl mizik e se yon seri de atis ki gen non k al pran mizik nèg sa yo, ou konprann, e ki pa menm bay kredi an menm, ou konprann, kòmsi se te afè pa yo. Ki dènye mo w ap kite pou Fantom, e espesyalman pou tout gran atis ki antre nan menm lojik sa, al pran mizik e ki pa menm ko ateri epi pran yo san kredi? Ki dènye mo w ap kite? Bon, e yon grenn konsèy m ap bay. Nèg sa yo fò yo konsyan ke ou fè tout karyè sa ou fè tout tan, admèt ke gon lè pou fini. Ok. Admèt ke gon lè se bay ti jèn yo sipò pou yo pran plas ou. E lè ou la fason y ap ranplase w. Ok. Jan li ye a, lè ou la fason y ap ranplase w. Ebyen ok. Johnny Beat, kounya nou vle pou adrese w dirèkteman avèk Fantom. E kisa w t ap di Fantom nan ka sa? Pa twò dire. Bon, e, si m ap adrese m dirèkteman avèk Fantom, mwen t ap di Fantom pou l ta gen pou l monte live, pou li menm pou l eksprime l, pou l di piblik la egzakteman sa k pase a. Byen ke m konnen verite a. Byen ke fò l monte paj pou l monte live. Di paske mwen menm mwen se yon fanatik li, m se yon fan Fantom. Se youn nan rapè prefere m. M met respè menm. Kyèt, apèl ap mal pase. Sou sa k pase a e pou l bay verite a. E si sa nesesè, si pou l prezante yon eskiz piblik. Ok. Ok. E aprè, pou. pou n konn kijan n ap jere sa, paske m pa ta vle tou pou sa rive twò yon kote l pa t, paske se koze atis la se dwe gon jan nou jere sa. Fantom se yon atis òklò li ye, yon atis difisil li ye wi nan ka sa, m pa kwè tapajè a ap fè sa non. Anben ok Johnny Beat. Bon, ke w vle l ou pa, Tapajè a ap fè l paske fò tapajè a admèt ke li nan laj desandan, li nan pant, li nan pant, li rive nan yon moman la kote ke fò l fè plas a jèn yo. Fò tapajè a admèt ke l kòmanse ap antre nan laj e gen bagay li pa ka fòse. Si w ranse, Fantom ka bat ou met sou sa wi papa. Se plezantri mezanmi. Lontan epòk lè Izolan te konn bat Topirex. Kounye a e pa menm game. Nèg yo vin gen matirite kounye a, ou konprann? So, ebyen Johnny Beat nou te kontan gen w man, so nap nap nou gen poun fè yon emisyon spesyalman avè w lè sa wap gen plis tan pale. So, mèsi man dèske w te reponn apèl nou. Ebyen ok, e avan m ale map di moun yo sonje Johnny Beat gon EP kap sòti nan pou anvan ane an fini m kwè EP ap sòti e lèm gen okazyon tounen nan show a map gen pou m bay tit map gen pou m bay plis enfòmasyon de EP a e mèsi pou bèl travay sa wap fè e m pa rete e m salye tout fanatik yo ankò yn fwa nan non God la ke Bondye beni nou e ke travay la ap kontinye mèsi anpil tchaw tchaw a la pwochèn. Dakò bro, respè. T-Dolph manje l, Wotobi manje l, Johnny.